Carrefour d'opinion. Analyse et débat politique pour une meilleure compréhension de l'actualité politique nationale. Yon emisyon k ap met sou podyòm li yon pakèt pèsonalite nan mond politik peyi a. Carrefour d'opinion, yon brase lide ki pou pèmèt ou konprann pi byen tout sa k ap fèt nan politik nan peyi Dayiti. Carrefour d'opinion, chak swa depi 6 è sonnen, lendi rive samdi, sou MFM 96.9 ak sou www.radiomuzikfm.com. Carrefour d'opinion, se randevou pa w la. Département du Nord-Est, seksyon kominal yo. Oditè Radio Musique FM, bonjou, bonswa, de kèlkeswa kote w ap koute radyo a. Sou 96.9 lan, sou lokal e sou entènasyonal, mfmhaiti.com. Sa pi fasil, sa pli aksesib, mfmhaiti.com. Otomatikman ou konekte avèk nou atravè emisyon sa. Nou ap salye anpil oditè ki branche la deja. Nou gen de zanmi de prè, de lwen. Roselin Jean, Ti Raoul Denis, Élisée Saint-Fleur, Jean-Claude François, Maître Monel, Casimir, Donald Saint-Just, Gino El Duce, des gens qui nous écoutent des quatre coins du monde. Papouche, Jean Dick Barela depuis Cap-Haïtien, Stéphane Lacroix, en direct de la República Dominicana, mon ami Louko Désir, ki toujou fè ti branche pou n gade jan n ap pale, jan n ap panse. Tout moun Wanament, tout moun Okap, nan Gran Nò lan, Ponigo, Latas, Kafou Merann, Ferye, Fò Libète, Montòganize, Karis, Momen Kwochi, Karakòl, Twou di Nò. Gade, tout moun sa yo ki branche, m vle nou konnen ke mwen pi kontan rejwenn nou avè m nan espas sa a ke nou menm, paske se la ke nou fwote lide, se la ke nou di sa nou panse, e se la tou ke nou ka planifye, prepare, òganize kijan pou nou sòti peyi Dayiti nan twou sa a ke l ye la a e k ap file desann a tout vitès. Jodi a nan emisyon an, nou pral fè yon ti revizyon sou kèlke pwen. Men tou, nou pral gade ansanm ki estrateji, paske n ap plede eksplike pwoblèm nan, pwoblèm nan, tout moun wè pwoblèm nan. Tout moun konn pwoblèm nan, tout moun ap pale de pwoblèm nan. Nou konstate finalman ke gen pwoblèm de A a Z. Sa vle di ke pale nou jodi a pa dwe fèt pou yon kesyon de plenyen. Plenyen, plenyen. Oh, bagay yo pa bon. Oh, bagay yo pa bon. Oh, gade sa nèg yo fè. Oh, gade yo tiye prezidan an. Oh, gon moun ki mouri ankò wi. Oh, yo chanje teknik kidnaping nan kounye a. Oh, gade dife pran Okap. Oh, gade Matisan bloke ankò. Oh, gade Kwadèboukè. Non. Nou ka toujou pale de sitiyasyon an wi, men nou pa dwe rete sèlman ap plenyen san nou pa kòmanse deplwaye estrateji tout bon pou nou sòti nan modèl tchouboum sa. Anvan ke lanmò rive sou yonn nan nou k ap koute la. Piske se sèl bagay ki pa di w lè l ap vini. Gon bann rezon ki fè ke bagay sa yo ap pase, nou konprann yo. E sa ki ap layite kò l ann Ayiti yo, sa k ap blayi sou nou yo, ke nou konsidere kòm de sitiyasyon inakseptab, enkontounab, piske nou anndan l nou pa ka sòti, nou pa konn kijan pou n sòti. Se de gwo mo ke nou menm nou pa envante. Se pa nou ki envante yo. Se de gwo sitiyasyon ke nou menm nou pa inisye. Se pa nou ki inisye yo. Men yo nan men nou. E se sa k fè fò nou konprann kote n prale. Paske nan lavi, kèlkeswa sa k tonbe nan men w nan, kèlkeswa sa k rive w la, pa kouri di ke se pa pou ou l te ye. Se pou ou l ye. Ayiti, se li k tonbe nan men w. Se li k nan, jan w wè l ye la a, se pou ou l ye. Menm si w ta vle pati kite l, ou kouri, ou di w al viv nan lòt peyi, gade kijan w santi w pa byen. Li gon maladi k rele nòstalji. Lè l pran w, se manje l manje w anba kè. Ou gen dwa pa vini. Ou gen dwa poko vini. Men pa di m ou pa anvi vini. Pa di m ou pa ta renmen vini. Lè w kite tant Yèyèt, lè w kite Kristina, lè w kite Jòj, lè w kite ti mennaj sa a ke se nan bra l ou te konn konnen le bonheur, lè w kite labapen, lè w kite pistach griye, lè w kite fig mi nan kwen lari, lè w kite bout kann 25 goud bò katedral, ou pa ka di m ou pa anvi vini. Men malerezman, ou oblije ale. E sesi, si se pou ou l ye, epi l tonbe nan men w konsa, ou wè jan l ye a vre bagay yo di, ou ka toujou fon deplase, ou ka toujou kouri paske il est des moments dans la guerre où le plus brave soldat doit s'enfuir. Se di, c'est un vieux dicton français, men ki gen tout sans li. Paske si w wè w pral mouri, se yon devwa, se yon obligasyon ke w gen pou w fè yon demakaj. Men w pa ka abandone sa ki pou ou. Ayiti, se pou ou l ye. Men mentnan, kisa k anndan Ayiti jodi a, kisa k gen ladan l? Anndan Ayiti jodi a, yonn nan pi gwo bagay ki genyen ke tout moun ap pale de li, se ensekirite. Ensekirite. Si nou pran tèm sa sèlman, gade byen pou w wè sa l vle di, ki kote l ka sòti. Kouman l fè la jodi a nan men w ap blayi kòm, ou pa konn kijan m panse ke yo wè nou jodi a an matyè densekirite. Pou m eksplike nou byen sa ki ensekirite a. Gen yon bèt ki rele pentad mawon. Gen pentad dous wi. Gen pentad ki pa mawon. Men an jeneral pentad, li vin prèske yon kalifikatif tèlman yo di w a misye pentad. A misye pentad pentad. Se yon ekspresyon ki montre w ke misye ap fonksyone an kachèt, anba pay pou moun pa wè l. Pentad. Donk pentad chwazi viv nan forè, kote gen anpil pyebwa, kote l ka kamoufle, kote ke l ka kache. E kote ki gen eko, nenpòt ti bwi ki fèt kaw! Pentad la te gentan sou men l pou l konnen ke genyen yon bwi nan raje a la. Nenpòt houp li tande pou l konnen ke gen chen nan zòn nan. Pase chen toujou pa renmen pentad. Chen drese pou al chèche pentad menm pou te bay mèt li lè l fin tire l. M pa ta di w lè pentad la reyalize ke gon kout fizi ki tire nan forè a. Pow! Ha! Pentad la di damn gen chasè nan zòn nan. Gen chasè, donk mwen pa gen enterè fè bwi kòkòkòkòk, m pa gen enterè poze sou branch bwa ki pa gen fèy ladann, m pa gen, m gen, ou poko wè lè pentad santi gen chasè nan zòn, epi olye ke l vole, epi l ap file anba raje a, paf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 , l ap kouri, e se sa k fè kounye a fò se chen an ki pou al leve pentad la. Piske chasè a ou toujou wè l avèk yon bann chen. Epi li lage chen an choup! Epi chen an li menm a son tou ale, l ap kouri dèyè pentad la anba. Sa l ka kenbe, l ka kenbe, men si l pa ka kenbe pou l fè l vole. E lè l vole kounye a pentad la li menm, li gen pou l al kache, al kanpe sou yon branch bwa, epi pou chasè a vize l, li baw! E gen de chasè k tèlman bon ke pentad la pa menm bezwen poze paske pentad la vole an grap. Lannik, e se sa k fè w wè tou nan fizi chasè a, yo sèvi avèk yon katouch espesyal ki rele plon gaye. Ou konn tande sa, yo di w, a misye fè yon plon gaye. Sa vle di yon plon ki ka pran plizyè an menm tan. Epi ki pa vize yon moun espesyalman, ki pa vize yon bagay. Misye fè yon deklarasyon la, se yon plon gaye l fè. Paske sa l di a ka touche tout moun an jeneral. E chak moun touche pa yon ti boulèt, paske gen plizyè ti boulèt anndan katouch ki rele plon gaye a. Se de katouch ki gen yon bann ti plon anndan l. Se pou m eksplike nou sitiyasyon peyi Dayiti a jodi a, mwen konpare l avèk nou menm Ayisyen, 14 milyon dabitan an, nou s on bann pentad. Nou s on bann pentad, men n ap viv nan yon forè ki rele Ayiti. Epi, il y a des chasseurs que j'appelle les masters de l'insécurité, nèg yo mete yo di nou k ap kidnape yo, nèg yo mete k ap pikòp nou tankou pentad. E lè yon chasè kenbe yon pentad, lè pentad la nan men chasè a, li konn mare l nan yon branch, nan yon gwo gòl, oubyen li konn mare, òdinèman, chasè a mete fizi a sou do l, epi tout pentad yo mare de pye, yonn adwat, yonn agoch, nan dèyè fizi a, epi pou chasè a sou cheval la pase, epi pou tout moun, tout moun ki wè chasè sa ap pase bèk fizi l nan men l, bounda fizi an sou zepòl li, pentad yo nan do bounda fizi a, epi tout moun ap bat bravo pou chasè sa a, yo di misye s on bon chasè, chak fwa misye ale l jwenn pentad. E lè l rive lakay li menm a pentad la, tout moun bat bravo, waw! Mete dlo cho, deplimen pentad, paske pentad s on bon vyann. Madanm ni kontan, pitit li kontan, paske s on vyann ke chasè a vin avè l atravè yon estrateji ki fè de li yon òm donè, ki fè de li yon òm de valè. Kote ke lè l rive nan kay la, tout moun se, ah, papa vin a pentad wi. Madanm nan fè ti bo pou li, sou bouch ou sou fwon, pitit li kore l, bòt sèvant lan menm, paske tout moun pral byen manje vyann lè w gen yon gwo chodyè pentad. Enben, m ap di nou byen, mwen ilistre ti imaj sa a pou montre nou eta ensekirite peyi Dayiti a rive a, nou tout, nou se de pentad. Et que les gens qui sèment l'insécurité, le kidnapping, ce sont des chasseurs. Et ces chasseurs-là sont devenus des hommes d'honneur. Quand on parle de yo, lè y ap pale de yo, yo pale de yo avec un certain respect. Puisque c'est le chef de gang de telle base. Et il était là. Ou jwenn menm des jeunes filles k ap di w, oh, m gen kontak li wi, se moun mwen wi. Yo gen de bèl madanm yo, se de bèl moun, tu vois. Men yo konn metye yo wi, se pa, men se de chasseurs ki gon sètèn valè aux yeux de la société, anndan fanmi yo, anndan fwaye yo. Se de moun de valè. Yo konn fè, yo, nan katye lakay yo, yo konn fè festival pou piblik yo, pou fanatik yo. Yo konn fè distribisyon de manje. Ces chasseurs sont devenus des hommes d'honneur en Haïti. Et que nous mêmes, la population haïtienne, on est censé considérer comme des pintades. E ke lè chasè sa yo pran lari, yo pikòp yonn nan nou, yo kwoke nan do fizi yo, y ap travèse, tout moun lapolis bat bravo. Piske lapolis konn wè yo. Lapolis konn wè yo, gen nan yo tou ki konn, pi fò nan yo konn se de polisye. Nou tande sa nan tout rapò y ap di yo, e pa mwen ki di l, sou chak 5 polisye ou jwenn 3 ki ka enplike nan mouvman malonèt ki se ensekirite. Sa vle di ke lasosyete twouve mwayen ap bat bravo tou. Piske gen de lè yo pase avèk yon moun kidnape devan yon patwouy polis. E si nan patwouy la gen polisye k ap travay avèk gang nan, l annik di, s on papa. Si gen polis nan machin nan tou, li di, s on papa. Epi, sa vle di ke se pa yon bagay ki fèt an kachèt pase sa, nan tout sikonstans. Prezidan an konnen tou, premye minis lan konnen. Bagay yo pale nan radyo. Ou tande nan radyo Metropole, nan radyo Karayib. Le kidnapping a connu une hausse aujourd'hui et on a fait 30 kidnappings pour la journée du 7 février. Vle di ke yo fè des annonces à la société pou konnen ke ça marche, ça, et épargnez la zone de Delmas 33 parce qu'au fond, on vient de prendre cinq personnes. Il y a le pasteur Lochard Rémy qui est, une forte somme d'argent est réclamée et pour le, oh non, ils ont demandé 17 millions de dollars pour 17 Américains. Et se pa bagay ki fèt an kachèt, la sosyete ap viv li, ap temwaye l, tout moun ap tande l. Gen de moun ke yo fè kriye, men gen de moun tou ki kontan. Gen de moun ke li fè bonè yo, gen de moun ke l fè malè yo. Men li gen mwens moun ke l fè kriye ke moun ke l fè kontan. Gen plis moun ki kontan lè yo fè yon kidnaping. Piske moun ki pa kontan an, se petèt pwòch moun yo kidnape a. Men moun ki pa konnen menm, yo jis pran kidnaping nan kounye a kòm yon bagay banal, paske dans la forêt, c'est une obligation que les chasseurs trouvent des pintades marron. Mwen fè ti apwòch sa avèk nou, m prezante nou foto sa a, pèp ayisyen, pou nou gon ide plizoumwen de sa k rele ensekirite ann Ayiti a. Men kiyès ki mete ensekirite sa a? Pa di m ke se nou menm ki envante l, piske pou dat nou te la, poukisa nou pa t konn fè l? Kòman fè s on maten konsa, jis an 2000 konbyen, ke l vin parèt kòm yon koutim, kòm yon abitid, kòm yon stil? Se tankou yon mizik ki vin alamòd. S on sijè a debattre, tout moun en parle. Kiyès ki vin avè l? Kote l sòti? Pou w fè l, kote w jwenn fizi a? Kote w jwenn chen yo? Kiyès ki bay chen yo manje? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Kiyès ki bay chen yo? Pou kiyès chen yo ye? E chasè yo, yo afilye a ki moun? Kote yo jwenn zam, gwo zam sa yo? Yo jwenn yo nan men kominote entènasyonal la. Paske 3 peyi ki fè zam plis dan lemonn pou vann, se Lafrans, Lèzetazini, Larisi. E gen nan yo se 2 peyi ami d'Ayiti, les plus proches. Pa egzanp, Lèzetazini, Lafrans se 2 peyi ami d'Ayiti. Ben ok, yo gen biznis yo, yo fè zam pou vann, yo pa oblije, men kiyès k achte yo, k kay yo, kòman zam sa yo fè rive ann Ayiti? Yo pase pa ladwann. Kiyès ki dwann isi? Ki moun Leta mete kòm direktè dwann pou yo kontwole tout ti bagay, fè peye taks, eksetera? Zam, plizyè fwa n tande tout lajounen yo kenbe yon gwo konntenè zam, men nou pa janm wè swivi ki fèt, moun yo pa janm arete, e menm si yo arete, yo relage, yo kenbe moun Ozetazini, e se li k voye tout zam sa yo, yo pa janm gen swivi, epi se gade n gade nou wè peyi a chaje a fizi ki vin tonbe nan men chasè k ap fè lachas o pentad mawon don nou menm tou lè jou o kotidyen e nou pa konn kote sa pral rive. Donk, m te vle fè yon ti rale avè nou sou sa k rele ensekirite ke n ap viv ki nan peyi pa nou an ki rele Ayiti an, ki menm si w pa ta vle, se pou ou li ye, pou jere l. Pou jere l. E se konsa ke ensekirite konn grandi nan yon peyi jiskaske l vin tounen, yo gen dwa fè w vin tounen yon peyi de kamikaz. Kamikaz. Kòman lè ou rive nan yon faz densekirite enkontounab, kijan ou dwe, nan premye tan, chèche jan pou w defann ou. Sa vle di ke kounye a la, fò tout moun gen zam nan men w nan lari a. E fò w gen gwo zam. Sa vle di se, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Fòk ou gen gwo zam nan men w tou, manch long. Sa vle di ke chèche gwo zam achte. Lè w ap sòti pou gen gwo zam, pou tout moun ame, pou depi w sispèk on nèg se yon aksyon l pral fè kontre ou, pou gentan jete l. Jete l, piske si w pa jete l, l ap jete w. Pa gen kenn moun ki pral desann zam pou ou, pou di w ke, a oke, nou kanpe sa kounye a, non. Se pou w kòmanse panse kijan ke ou pral gen gwo zam anba chemiz w, kijan nan valiz w lè w pral lekòl, kòm ti fi, kòm ti gason, pou genyen 45 kò w, pou pwofesè a genyen tou 45, e pou pè a k ap chante mès la tou genyen anba rad ey 45 ey, pou chofè k ap pral vann, k ap pral pote diri Pòtoprens, oubyen machann k ap vann nan mache piblik lan, fòk li kòmanse prevwa nan ekonomi l ap fè pou l kapab ame tèt li. Piske nou livre a yon sitiyasyon kote ke si pentad pa gen grif, enben, y ap manje tout pentad ki nan forè a e tout moun ap bat bravo paske pentad se yon bon vyann. Yo vin fè nou tounen pentad. Donk kounye a, antanke pentad, fò nou gen yon estrateji, fò nou gen grif an nou, fò nou kòmanse konn kijan pou nou jere forè a, pou tann zatrap pou chasè, pou branch bwa ap tape tèt chasè, pou chasè ap pran sipriz, fouye tou, lè chasè ap, epi mete pwazon pou chen k ap vin leve nou, pou fè chasè a tiye nou. Sitiyasyon an kòmanse mande ke nou sispann plenyen, pou nou kòmanse konn ki estrateji n ap fè pou ke nou defann tèt nou. E li prale jiska kamikaz. Kamikaz la se yon ekspresyon ki di, m pa gen pwoblèm m ap mouri non, men ou tou w ap mouri. Ni mwen ni ou n ap mouri. Sa vle di ke ou rantre anndan yon legliz, ou rantre anndan yon legliz epi ou gen jilè pa bal ou sou ou. Non sèlman ou gen jilè pa bal ou sou ou, ou gen jilè eksplozif ou sou ou tou. Moun gen dwa ap di m ap preche vyolans, zafè. Non sèlman ou gen gwo zam ou sou ou, ou gen jilè a eksplozif ou sou ou tou. Piske nèg yo rantre anndan legliz tou, yo vin chase pentad. Nèg yo annik rantre epi ou gade ou wè tout fidèl sa yo ki la, ou di ekoute donk, pwovizyon pou lanfè. Epi ou deklannche jilè a, bow! Epi ou eksploze legliz la. Omwen, nèg yo mouri tou, menm si ou menm ou mouri. Piske kèlkanswa la sitiyasyon, si w kite yo pran w san ou pa fè anyen, se mouri ou pral mouri. Paske gen de gwo kòb yo mande, gen de moun ki p ap janm jwenn li, gen de moun ki pa jwenn li, e gen de moun malgre yo bay li, yo mouri. Epi w ap viv avèk yon strès o kotidyen. Fanmi w nan lari, bon, menm si l anndan kay, menm si l anndan kay, menm si l anndan kay, yo vin pran l anndan kay la wi. Yo vin pran moun devan baryè lakay yo wi. Pandan w ap ouvè baryè ou pral antre, se lè sa a. E pa pou di w nan lari sèlman yo pikòp ou non. Li Pòtoprens konsa, men l ap rive wi. Ap rive sou nou yon jou. Paske se pèsonn, yo pa di entèl pa ladann non. Nenpòt moun ladann wi. Lensekirite. Lensekirite se yon bagay ki entwodui nan sosyete pa de ekspè an sekirite ki konnen ki efè ensekirite a yon fen politik. E m te di l yon jou, pa asosye lensekirite, lavyolans avèk lapolitik. Piske lapolitik se yon syans elastik e frajil ki ka pran yon bagay tankou ensekirite epi li anvenime, li anvlimen, pou mo kreyòl la bò isi ke nou konnen, li anvlimen espas la epi li fè pèsonn pa ka viv. Yon jou, nou tout gen pou tounen kamikaz piske mwen m ap gen pitit mwen m ap ansenye l. Non sèlman fò l gen zam ni nan men l toujou sansib a la gachèt, fò l gen jilè a eksplozif li nan machin li, oka ou se jou pa l, fò l konnen ke mouri s on kafou oblije, tout moun gen pou mouri, pou l pa pè mouri. Pou omwen, lè sa rive devan pòt li, la konjige, nous mourons. Nou tout mouri. Se pou l mouri, men se pou moun ki te vin tiye l la tou mouri. Omwen, minimòm. Se sa k rele yon kamikaz. Jiskaske kounye a kamikaz la gen dwa deside tou, se pa sèlman an kad de kontratak pou l egziste, li gen dwa kounye a di olye ke m tann yo atake m, mwen tou ban m atake. Sa di, danje a vin jeneral kounye a la, chasè a ap veye pentad, pentad ap veye chasè. Epi forè gate. Se sèl jan wi nou ka sòti nan sa. E pa gen leta k pou pran responsabilite, pa gen fòs leta ki ka koresponn avèk gwosè fòs ensekirite ki la a. Tout nèg ap fon ti kòb, tout moun ap fon ti kòb. Ban m mete m nan kòtèj, ban m mete m nan kòtèj, ban m mete sekirite m sou mwen paske m chèf de lapolis. Avan yè la m ap gade chèf de lapolis la te nan depatman an la, lè misye ap parèt, m gade lari a se bloke paske li nan kòtèj, li nan kòtèj siperyè avèk de gwo, se konsa pou chak grenn ayisyen t ap sikile. Menm jan a chèf de lapolis la. Sinon se pou chèf de lapolis la te mache a pye al pase Kwadèboukè, al pase Matisan, toutouni tou menm jan a pèp la. Men m wè chèf de lapolis la pase, se gwo koze, se gwo koze. Depi devan, pa, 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 motosiklèt, tenten, tenten, alam, sirèn, bagay, gwo zam pou pwoteje le chèf de lapolis ki li menm ta sipoze ap pwoteje nasyon an avèk anpil, yon gwo dimansyon pou fè de, pou anpeche ke nou tounen pentad devan chasè. Men, nou pa wè l konsa. Okontrè, si yo jwenn yon sitwayen onèt avèk yon revòlvè 38, yo prèske vle arete l pou mande l kòman w fè gen yon revòlvè nan men w, piske ofon, ou ta sipoze de bra pandye pou lè yo vin pran w, pou pa gen rezistans ki fèt a chasè yo. Mwen, m panse ke tout moun dwe kòmanse konnen kote zam ou ye. Toujou met zam. Grenad tou wi, si w ka jwenn. Grenad. Grenad, rezistans pou w fè nenpòt ki jan. Se pou toujou gon grenad anba chèz machin ou. Depi w gon bagay ki yon ti jan bagay, ou pa bezwen gade si w inosan oubyen si w koupab ankò, paske tout moun koupab. Gen de lè w tiye yon inosan pou w fè l fè yon meyè vwayaj, paske si w kite se yon mechan k pran l pou al tòtire l. Gade sa m ap di nan mikwo, nan radyo. Gade sa m ap di. Gade gwosè bagay, gade, men Ayiti pa m nan. Men ki jan yo mete l nan men w. Avèk yon tèm, avèk yon sitiyasyon k rele ensekirite. M fèmen parantèz sa. Sa k konprann, ann ale. Sa k ka konprann, ann ale. Ann pran yon dezyèm mo. Ann pran yon dezyèm mo. Lamizè. Lamizè. Ou pè mache pwòp. Piske lè w mache pwòp, ou sanble moun ki gen kòb. E lè w sanble moun ki gen kòb, tout moun rayi w. Piske tout moun ki nan mizè, yo di w pa wè jan misye byen pwòp. Li gen kòb wi. Misye rich wi. Epi yo vin fè de ou yon pwen de chaj. Tout moun nèt ki bezwen vin frape pòt ou. Yo vin chèche 100, 200, 300, 400, 500 dola. Gen moun tou ki rele w ki mande w, m pa mande anpil non, ou mèt ban m 100 000 goud sèlman. Jan l di w li a, se tankou m ta di w 100 000 goud la, se yon bagay, menm mang, pa konsa w pa ka jwenn non pye mang ki non sezon, ou p ap jwenn 100 000 mang konsa. Men jan l mande w li a, se tankou m ta di w, se yon ti kal kòb devan kòb ke ou menm ou genyen, ke w ka genyen, ke w ka reprezante. M pa bezwen anpil non, se paske dat kay mwen an rive, li pa anpil non, 100 000 goud sèlman. Gen tou ki mande w 200 000, gen tou ki mande w 50 000, gen ki mande w 5 000. Men lè ou pran tout ansanm ou mete, li ka fè 2 milyon. E ke si w te gen mwayen pou di wi vre, monchè ou se yon nèg, ou t ap move nan kan ke w kanpe a. Ou pè mache pwòp, ou pè met rad sou ou. M pa ta di w gon bèl machin, ni gon bèl kay. Piske lamizè tèlman blayi, apa de ensekirite a wi, lamizè tèlman blayi, ke vòlè vin pa peche. Tiye moun pou kòb vin pa peche. Depi kòb la nan men w, ou bliye sa w sot fè pou li. Konbyen moun ki mouri, konbyen moun ki nan sèkèy, konbyen timoun ou anile, bagay sa pa enterese w. Paske sa k enpòtan se ke kòb la nan men w. E depi l fin nan men w tou, sosyete a wè l nan men w, tout moun gen gran respè pou ou. Ou vin tounen yon nèg respektab e respekte. Se sa k fè w wè, malgre ke nèg la, yo konnen l se vòlè, yo konnen l se asasen, yo konnen, men nan katye a, se l'homme le plus respecté. Paske se li ki gen kòb la nan men l. E lè sa fè w pa ranse avè l, paske menm moun ki pa gen kè pou al vòlè tiye pou li a, vini ap ba l pwoteksyon. Paske se li ki ka jere w. Li ka ba w yon byè. Konn ti mizik sa, ba l yon byè, asosye, ba l yon byè. Depi w ka bay byè a, ou vin sòlda mafya a, kriminèl la, epi misye fè lalwa nan tout zòn nan. Dayè baz la se li k kontwole l. Se li k pot de twa kès byè ladan l lèswa. Ou pa ka manyen misye, ou pa ka pale mal avè l, moun ap manje w. Lamizè. Se kisa lamizè a ye? Ou pap ka konnen, ou pap ka konprann lamizè si ou pa konn larichès. E se sa k fè nou menm ann Ayiti, nou gen difikilte pou n konprann ke nou nan mizè. Piske pou konpare, omwen fò w gen de bagay. Si se sèl lamizè ou konnen, sa w konnen? Bon, si se sèl lamizè ou konnen, sa w konnen? Sa w ka konnen? Ou pa konn richès, ou pa ka konn si mizè bon, ou di mwens nan yo de a kiyès ki sik, kiyès ki fyèl. Kiyès ki myèl, kiyès ki fyèl, ou pa konnen, piske se sèl fyèl la k toujou nan men w. Lè maten se fyèl ki nan bouch ou anmè, a midi se fyèl ki nan bouch ou, aswè se fyèl ki nan bouch ou. Sa w konnen nan siwo myèl? Men se lè w konnen kijan siwo myèl dou, epi ou gon kiyè fyèl nan men w, se lè sa w di, woy, lanmè vre. Men tèlman tout moun se nan fyèl la y ap benyen ann Ayiti, yo pa menm konn si se mizè l rele, ou di mwens yo ba l on ti non gate, men ça ne dérange pas. Puisque c'est la misère, c'est la misère. Ò! Se sa n ap jere ann Ayiti tou jodi a. Lensekirite, lamizè. Ki moun ki pote lamizè pou nou? Ki moun ki entwodui lamizè pou nou? Ankò yon fwa, kòm mwen sot reponn kiyès ki te pote ensekirite a, kiyès ki pote l, kiyès ki fè gwo zam nan peyi a, nan lemonn, se Lafrans, se Lèzetazini, se Larisi. Yo pretann ke yo fè zam yo pou pwoteje tèt yo, yo pretann ke yo fè zam yo pou pwoteje espas yo, men lè zam yo twòp nan men yo, yo vann yo tou a ti peyi kote yo bezwen al vòlè pou fè gè sivil. E depi w wè y ap vide zam nan yon peyi konsa, ou mèt konnen ke y ap vini. Kòm yo konn vini deja, Lafrans te la deja, Lèzetazini te la deja, yo konn vin vòlè deja. Kounye a ankò, ou wè tout zam yo lage la a, avèk lamizè, ensekirite a, vòlè a pral vin vòlè ankò. Yo fin vòlè sa k anlè, kounye a yo pral vin vòlè sa k anba tè. Se pou sa k anba tè, wi, n ap pral pran frap, n ap pran frap, n ap pran jodi a. Paske yo fin fè nou plante kann pou fè sik al vann. Yo fin rantre ann Ayiti, yo vòlè tout sa k te gen nan Banque de la République d'Haïti. Ameriken yo, wi. Pou yo pa vin di se pawòl m ap fòje. Yo vòlè tout lò n te genyen an 1915. Fransè yo fè nou travay, koupe kann, fè sik. Yo fè esklavaj. Les pays amis d'Haïti. E kounye a ankò ou wè tout zam, tout mizè sa k la a, se paske y ap pral vin ankò. Y ap vini oubyen yo la deja. Y ap vin vòlè lò anba tè. An nou menm nou dakò. Nou chita n ap plenyen ou di mwens nou fè tankou se pa vre, Jak se Jak se blag l ap bay. M renmen tande misye men lè misye ap pale. Men misye ap mouri kanmenm wi. Tankou ou p ap mouri tou. Men ou menm ou p ap janm mouri. Papa w pa t mouri. Ou p ap mouri. Se mwen k ap pale. Ki, tankou se lanmò a m ap chèche. E pè m, e rayi m rayi lavi m konsa ki fè m ap pale. M rayi lavi m tèlman pa gen pitit, m pa gen madanm, m pa anvi viv. M pa renmen lavi, m ap pale, ou menm w ap tande. Ou poko konprann fòk ou enplike nan batay. Fòk ou konprann pou enplike nan batay pou anpeche ke se nan men w yon Ayiti konsa tonbe, yon Ayiti avèk ensekirite, yon Ayiti avèk mizè. Kijan yo entwodui lamizè yon kote? Ou depanse plis kòb pou enstore lamizè on kote ke pou mete richès wi. Si w vle fè on gwo bilding byen prepare, kote ke tout gran nèg ka viv avèk apatman liksye, twalèt endepandan, ti jaden, w ap depanse mwens kòb wi pou w enstore yon Site Solèy. W ap depanse plis kòb pou w fè yon bidonvil wi. Pase pou w fè yon bidonvil, gon edikasyon pou w envesti ladan l, pou w fè moun yo aksepte ke se nan bidonvil y ap viv sou dlo, ke yo poupou menm kote yo manje a. Pou w fè edikasyon sa, pou w ka kreye espas sa jan w kreye l la la, pou w melanje l avèk mouch, marengwen, ravèt, rat mouri, moun, dlo santi, kaka, pou w ka fè yon bidonvil. Se pa de kòb pou w envesti non. E fò w gen moun sou li tou, fò w gen des experts en bidonvilizasyon wi pou w fè l. E fò w konn kote pou w al pran moun yo tou wi. Pou al pran yo andeyò nan pwovens, pou al pran yo nan seksyon kominal yo, lè yo rive Pòtoprens, pou ke 7 ka chita anndan yon grenn chanm, yo dòmi pa relèv, 4 dòmi sou kabann nan, 3 dòmi anba, epi de tanzantan, bò minui, yo chanje. Yo chanje plas, 4 ki t anba yo monte, 3 ki t anlè yo monte, fò yo fè yon 2 zèdtan zye fèmen kanmenm tou. Pou w ka edike, prepare yon popilasyon pou kreye Vilaj de Dye, pou kreye Site Solèy, pou kreye Gran Ravin, se pa de kòb pou envesti non. Lè l fini, pandan w fin envesti kòb sa pou enstore mizè a, kounye a pou depanse yon lòt gwo kòb ankò pou enstore ensekirite, paske se anndan moun sa yo ke w ap pral jwenn chasè. Chasè ki pou vin chase nasyon pa w la kòm pentad la wi. Gon bann moun m ap eksplike sa m ap eksplike la. Men Bondye ki fè m gon slogan tèt chaje tou, sa k konprann ann ale. Si w pa ka konprann, ou mèt kanpe kan pa w. Paske sa si w konprann li, m pa kwè w ka kanpe gade pou w ap vin eksplike ke it's ok. Se nan mitan jèn sa yo ke yo sot pran dans les villes de province, nan seksyon kominal yo, ke y al mete nan bidonvil yo, yo enpoze mòd de vi de rat, de ravèt sa ki rele bidonvil la, e se yo menm kounye a ki vin, yo pote zam yo ba yo, epi yo di yo, écoutez donc, vous êtes des chasseurs désormais, vous allez kidnapper vos frères pour créer la débandade. Epi se ti mesye sa yo, yo pa t janm ba yo dwa a ledikasyon, yo pa menm mande pou moun ka respekte lavi, fò l konn omwen sa sa vle di lavi. Bon, ou pa wè gon bann nèg ki alò, bon, lontan, lontan lè ou kenbe on nèg ap vòlè, li kouri. Bon, kounye a lè ou kenbe on nèg ap vòlè, l kanpe wi. Non sèlman l kanpe, l mande w sa w ap fè ak sa wi. Paske se sa l wè prezidan l fè. Se sa l wè prezidan l fè, se sa l wè premye minis li fè, se sa l wè senatè l fè, se sa l wè depite l fè, se sa l wè chèf li fè. Yo kenbe l ap vòlè, yo di men l vòlè, yo wè l vòlè, epi l kanpe l di w so what? Sa w ap fè ak sa? Li menm tou, li fè menm bagay la. Lè w kenbe l ap vòlè, li di w sa w ap fè ak sa? E si kounye a la, w ap fè gwo nèg, ou kite l tiye w. Lè l sot nan lari a, tout moun kote l konn bay manje baz yo, yo di nou kraze kaka a, misye tonbe, ou byen pran n wi. Paske tout moun vin dakò tou wi. Se sa k fè w wè, depi w mouri, apre 48 èdtan yo bliye w wi. Ke se tiye yo tiye w kadyab, ke se aksidan w mouri, depi w pase kafou lanmò se fini, ou gentan Okap. Sa k konprann ann ale, ann ale. Ajoutez vos touches dans la reconstruction de la Nouvelle Haïti en participant à l'élaboration de nos projets à la FAMSA. Visitez-nous www.famsahaiti.com, la référence dans la production nationale. Comme disait Malcolm X, nous n'avons besoin de personne pour fixer les règles des combats que nous allons livrer. Nous devons étudier la nature du combat en question, étudier l'ennemi, étudier ce qui se joue contre nous, ensuite dresser un plan de bataille et mettre au point une stratégie, alors on obtiendra des résultats.